cheri m gen. Kote m jwenn bagay sa? Lè m ap pale, w rete la, w tande, lè m ap fè diskisyon, ou gen talan. Cheri, m gon kesyon pou ou. M pral pran la pi rèd ankò. M gon kesyon pou ou, cheri. Talè. Ah, nou kanpe la, sa n gen dwa kanpe la, an? Pa yon lè, ann avanse. Ok, m pral poze w kèk kesyon la, cheri. Epi kesyon m pral poze w la. Foutbòl. Foutbòl, sou foutbòl. M di w m ap poze w kesyon foutbòl. M pa vle al di tenten. Si m konnen l, m ap reponn. Si m pa konnen l, m pa reponn. Kesyon pa w gen prim. Sa w ban m? Wè cheri, chak kesyon ou reponn, m ap fè w kado 20 dola. Ou wè, meye prim nan. Ou wè meye prim nan. Chak kesyon. Talè, talè, avan. Gade. 1, 2. Ou gen 5 20 dola. Ah, ou sou mwen, wi. Ou gen 5 kesyon. Wa, non, m pa konnen se ou menm ki pa konn konbyen w ap pran. Chak kesyon ou reponn, m ap fè w kado 20 dola. Ok, ann ale la. Ok, kounye a w pral goumen pou pran 20 dola sa. Ok. Premye kesyon m pral poze w, w ap ban m kèk non klèb foutbòl. M byen di w wi, foutbòl ou konnen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Foutbòl ou konnen, egzakteman. Chak kesyon, chak non w site ki bon, m ap fè w kado 20 dola. Ah ok, se kesyon an sa. Wi. Chak non klèb mwen bay, m ap gen 20 dola. Egzak. Sa vle di ou gen 5 20 dola. Ah, m pa bezwen konn konbyen klèb menm, m pa konnen. M p ap konn plis ke 5 klèb. Ann ale cheri. Ok. Klèb foutbòl. Dènye mansonj ou te pèdi. Pèdi non. Ann ale, ann ale, ann ale. Barcelone. Kòman? Barcelone. Nan ki peyi l ap jwe? Non, m pa nan bagay sa, ou di m non klèb. M pa wè lè m cheri, kòb la pa ka fasil konsa. Ou mèt jis devine, ou mèt. Pa enmède l! Non klèb. M pa pral di tenten pou moun yo pa ri m. Ou mèt jis devine. M pa pral di tenten pou moun yo pa ri m. Ok, pa gen pwoblèm. Ou fè w premye 20 dola. Ok. Meli. Real Madrid. Ou pa montre moun yo fè w premye 20 dola? M fè w premye 20 dola, wi. N ale Real Madrid, men nou janm 20 dola m non. Ou kòman sa ou? Real Madrid frè m. Real Madrid? Barcelone, Real Madrid, ann ale. PSG, mi nan bon 3. Ban m non jwè nan PSG, nan Real. Bebe pa gen bagay sa. Se non klèb ou mande m. Kòb la vin twò fasil kounya la wi. PSG. PSG? Wi. Sa PSG a vle di? La vrèman si w pa vini m p ap ba w li. Paris. Kòman? Paris, pa Paris. Sa PSG a vle di cheri? Ah, lè w resi p ap gen sa. Paris. PSG a, kisa l vle di? Paris Saint-Germain, m pa konnen. Saint-Germain? Bon, mwen menm m pa, m pa sa. Non, se pa sa. Sa PSG a vle di, cheri. Te kwè m di w. Paris kisa? Kite mwen fè m di tenten. Ok, pa pwoblèm. Ou gentan ale pou 3. Ok, ann ale la. M di w Barcelone, m di w Real, m di w PSG. Ya. Ok. M ap di wi Juventus. Kote l jwenn klèb sa la? Kote l jwenn klèb sa la? Juventus. M pran w la. M pran w la. Sa w ko wè? Klèb la? Ale, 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 ale. Ok. Sèlman si m gentan di 5. Talè, talè cheri. M al pi devan, w ap dwe m wi. Talè, ou di Barcelone. M di Barcelone, m di Real Madrid, m di PSG, m di Juventus. M gentan di 4. M ap di w wi. Eeeee. Ahan. Ha. M di w rive nan bout ou cheri. Ah. Non cheri, tann mwen. Ou rive nan bout ou. Chak jou w ap pale, non. M genlè pa konn jwè yo, men m ap konn, m ap konnen, m ap konn ekip toujou. Juventus. Brezil. Brezil pa klèb. Gade. Ou genlè konnen m fin egare nèt. M pa fin egare nèt non. La Hollande. Chelsea. Ha! Chelsea! Kote w jwenn Chelsea sa? Chelsea pa yon klèb non cheri. Ah, se la m ta pran lan. Non, tout tan n ap di Chelsea. Non, Chelsea pa yon klèb cheri. M di w sa deja. Chelsea pa yon klèb. Sa l ye? Chelsea. Kote m di w Chelsea pa yon klèb cheri. Sa l ye? Non, ou pèdi 20 dola sa. Chelsea tèlman yon klèb. Chelsea se yon klèb li ye bebe, ban mwen pa fè m sa. Cheri, m di w. Bebe w ap fè koken nan jwèt la, sinon m bay ba. Ede chantè pale. Bon Chelsea pa yon klèb pou ou. Ou sèlman di Chelsea pa e non moun Chelsea yo cheri. Se te kwè se ou menm ki te di kouzin mwen rele Chelsea, gon klèb ki rele Chelsea. Ban m yon lòt non, non Chelsea pa klèb. Chelsea, bebe Chelsea se yon klèb, pa fè koken. Pa pwoblèm la pou m gade. Pa gen peyi, ou di m chak non klèb mwen bay 20 dola. Pa pwoblèm, me, pa pwoblèm, ou gen Chelsea. Ok. Tann mwen wi. Wi. Kòlè di m pral dwe w. Ou pral dwe m. Ou pral dwe m. Eh, m pral dwe w pa gen 20 dola ankò. Ou pa fè m pale gratis la non cheri. Ok, ale, ale, ale cheri. Pou pi piti la fò m ba w nenpòt 10 klèb. Pou pi piti la, pou pi piti nenpòt 10 klèb. M sou Chelsea, tann mwen wi. Tann mwen cheri a. Gon klèb. Ayayay. Chelsea, m di Juventus. Ouh la la. Brezil. Pa fè sa bebe, w ap fè m twouble. Genyen, m konn ki klèb m pral ba ou wi. Oh, de klèb. M pa konn si yo nan menm peyi, m pa konnen, men w te di yo gen menm tèren, se non yo m ap sonje la. Konnen m bliye. M ap di w wi. Milan. Milan? Milan? M pa konnen non, se si w ap site m pa konnen. Milan bebe pa fè sa. Milan avèk kiyès ankò? Ou te di m de Milan? Ou di m de Milan yo gen menm tèren, sa vle di m al pou de. Kòman w al, non? Ou pa ka di m de Milan cheri. De Milan, apre sa twa Milan? Gen Milan AC, pa yon pwoblèm, e lòt Milan. Ok, Milan AC. Pa yon pwoblèm, m ba w gen sa, e lòt Milan ban mwen. Milan AC, Inter de Milan. E se pa vrè? Cheri m gen. Mwen m pran w la. Bon, fè diskisyon, ou gentan ale. Ou gentan dwe m de 20 dola. Ok, m gentan dwe w de. Tann mwen, tann mwen. M ap ba ou ankò. Milan, Inter de Milan. Talè wi m ap di w. Ayayay. Oulala. Ou rive nan bout ou, cheri, ou rive nan bout ou, ou rive nan bout ou. M konnen, m konnen toujou, m di w. Dayè, de Milan yo, se mwen menm ki fè w genyen yo. E de Milan w te di, cheri? Ou di Milan AC Inter de Milan. Ok. Ebyen. M ap di w ankò wi. Fò pa gad kamera, gade kòman kamera nan. Oh oh, kite m reflechi, m di w non klèb yo la. Ou ka fè m bliye, ou fè m pale twòp. M di Juventus deja. Mwen di, m di Paris, m di Barcelone. Baltimore FC. Pa enmède l! Tanpèt. Se pa vre bebe, non. Tanpèt wi cheri. Tanpèt son klèb. Pa enmède l! M pa konnen si w di l, di l. Cavaliers de Léogâne. M pa konnen baz. E bagay m konn tande m ap di. M di Chelsea. Inter de Miami. Inter de Miami, sa Messi fèk ale a. Inter de Miami cheri. Ki gen de toujou. Manchester. Ki Manchester? Genyen. M ap di, m ap di. Bebe, sonje w dwe m 2000 dola. Ya, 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 pa pwoblèm. Pa pwoblèm. M ap antre, m ap ba w tou lè de. Manchester City. Se pa sa? Ou mèt ale, m pa konnen cheri, ou mèt ale si yo bon m ap jis di w. Manchester City, pa gen yon bagay ki lòt. Wi, wi. Lòt Manchester a m bliye. Mwen m pran w la. Manchester te bay Real 4-0 nan retou a. M bliye, m bliye nan. Manchester United. Ok. Ah, sa w pa jwenn li non, sa w pa jwenn li se Ok, m pa jwenn li, m pa jwenn li. E ou menm m t ap jwenn li wi. Inter de Miami, sa Messi ale an. Inter de Miami? Konsa l rele? M p ap di l. Depi di sa m konnen. Pa pwoblèm ou gen. Kounye a la pa pwoblèm. Ou fini? M fini. De chantè pale. Jodi a resi pa fè kòken. Bon gade ou jwenn 2 cheri. 2 Manchester, non 2 Manchester se mwen ki te di yo wi. Oh, se pa mwen m di Manchester City. Ou di m lòt Manchester a m bliye non l. Pa pwoblèm. Se ke m di w 3 20 dola. M di w 3 20 dola, pa vre? Wi, 60 dola. Fanatik yo pral di m èske w genyen yo vrèman. Kòman m pa gen? Oh. Wi. Jodi a resi pa fè kòken. Oh, konsa menm w ale? 60 dola baz. Ben ok.